Yon relasyon k ap byen mache, men nèg la malere. Li te toujou lite pou l rann madanm li ere. Fi a gon bon zanmi ki ap ba l vye konsèy. Kounya l ap egzije mari l, relasyon an vin kraze. Men fi a te gentan ansent, nèg la di pitit la pa pou li. Nèg la vin gen yon lòt fwaye, madanm ni vin anfante. Timoun yo vin grandi, yo arive renmen. Men se aprè y ap vin konnen ke se frè ak sè ke yo ye. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Hee, m poko janm ka kwè bagay sa non. Epi m pa konn kot mesye a konnen m l ap jwe m ti pa bon. Hee, nan genlè pa konn ki grenn fanm ki t ap pale avè l la. M te dwe kite ti pa bon l lan pou mwen. Sa w vle di m? Dat m te di Luciana pou l te rele m, Luciana pa rele m pou l di m anyen. Men kounya nan yon lòt bwa jèn fanm m wè nèg la. Hee! Piga sa m panse a se sa non. Antoulèka Luciana ap kale m lajan m. Kontan ak sa w genyen, egzijans bay dlo nan je. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen, egzijans bay dlo nan je. Nan ki eta Lele mete m? Kounye a mwen t ap chèche yon timoun, men kounye a m ansent. Se lè sa pou Lele wè, pou Lele kite kay la. Kounye a kisa m pral fè? Sa m te fè la? Oh. Jan fi sa, kounye a w fin ap byen pase, kounye a w kouche sou do, pa vre? E konsa moun antre lakay moun kounye a san frape? Sa pa gade m. San frape moun antre lakay moun kounye a. Ou te rele m pou te rakonte m sa k te pase? Epi tou m pa konn pa enpav ou tou pou m t ap tann apèl ou. Ou pa enpav pou w ap tann apèl mwen, ou se yon enpav pou vin kraze fwaye moun, pa vre? Ki fwaye? Talè dat m ap pale a fi a kot ti tèt perik. Men zen! Kot perik lan m te depanse mil riyal sa dan pou an lòt. Wè vye perik ou an li anndan chanm nan si w bezwen kounya m pral chache pou m ba w. Vye perik? Non, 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 ma chérie. Yo toujou di w santi bon koute chè. Kidonk, si w bezwen limena, si w bezwen kò w bèl, fòk ou depanse. M pa bezwen ankò cheri. Ou yo ak tout grenn perik ou an li anndan, ou mèt al pran yo. Non ma chérie, se ou te gen foli limena, epi tou wap di m kraze fwaye. M te gen foli limena. Ki fwaye m kraze an? Fwaye m, ou fè nèg la kite m. Mari m kite kay la. Non non ma chérie, se pou w di m kisa w te mal jere nan jou an ki fè nèg lan vire do l ale an. Dayè yon sèl jou pa te ka fè w limena 100%. Sa m pwoblèm mesye. Pa fè m bagay konsa. Ban m di w, lè w te rele m t al anba avèk zo machwè chèch la, sa m te di w? M te di w mari m pa la, m pa ka rete twòp tan deyò. Ou pran tan w al avè m la depi nan dizè, m antre la setè, m vini m vini an, li rache zo perik chèch la nan tèt mwen e l sòti l ale. Kanpe w paske tout literati sa w ap ban m nan la m p ap janm arive antre nan piti w. Paske nenpòt jan sa ap pase an la, w ap kale m kòb mwen. M ap kale w kòb ou. Lè fit ou wè m tou ansent la deja pou fè nèg mwen kite m, di m ap kale w kòb ou tande. M di m ap kale w kòb. Kote m ap jwenn li? Repete sa w sot di la. Mwen ansent. Manti. Kote m pral jwenn lajan pou m ba ou? Hee! Non, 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 non. M pa kwè ti tèt pizza a. Sa pizza te gen ladan l ki fè w gentan gwòs la, madanm? Hee! Ooh, m sezi! Ti dlo, ti dlo, silvouplè. M pa nan dlo la. Sèl bagay m ap di w, si w pa merde m pou 1500 dola m pa se vòlè w t al vòlè l lan, m ap pran polis pou w paske ou fè mari m kite m tou ansent kounya. Ou wè kounya, bay lajan pou m peye kay, m gon timoun nan vant mwen, m grangou. Sa se pwoblèm pa w. Sa se pwoblèm pa m. Sa se pwoblèm pa w. Men vin bat mwen pou m ba w lajan non. Ou pa wè m vin la tou diferan? Ou pa wè mayo Mike ki sou mwen ma chérie? Ban m fè w gade. Talè la m sot ap pale nan kòl videyo avèk Mike. Gen lè m montre Mike ke m chanje cheri. Lè fini tou, ou wè si w pa al dekoke nèg ou a nan sès o zèlvèt sa m wè a la. Ki zèlvèt? Fè rapid kale nou lajan m, 1700 dola. Ki zèlvèt? On ti zèlvèt m te kwaze lòtrejou la. Fè rapid al dekoke nèg ou an nan men l pou l ka ede w peye m lajan m. Sa w gen la? Depi avan yè m ap vomi. Sa w gen? Sa m ta manje? Oh. Bon, bon, gen nèg nan kay la, si moun nan, mwen plen maten midi e swa pou nan plen ti mwen toujou. Wè ki an fèt, m gen mont, m gen telefòn, mwen pa t panse telefòn te bon konsa non mwen, sitou pou Facebook. M pale non. M gen de nouvèl pou ou. Yon bon, yon move. Move a anvan, pale. M gon matant mwen ki malad. Mwen voye w pou w al ka okipe l pou mwen. Kòman sa? Paske li malad. Ou sonje matant sa li te okipe nou pandan paran nou te mouri. M ap voye w pou w ka al okipe l pou mwen. Sa m pral fè? M pral jete pise? Ou oblije jete pise. Sa m pral fè pou li la? M gon lòt nouvèl pou ou ankò. Pale non. M ansent. Oh! Kounya e gwòs ou gwòs la fò M pa gwòs. Ebyen sa ou gen. M ansent. Ou gravida, ebyen si ou pa gwòs ou gravida. Talè, m pral fè lòt bò a. Ou pral okipe dam nan. Bon kounya te byen pase, kot m ap pran ou kounya la ou pran m ale. M gentan fè tikè pou ou, m gentan fè tout bagay pou ou, fò w ale. Antoulèka m pa t mande w prete, se ou ki te ban mwen. Men nou te gon dizon. M pa gen kòb, wè, epi si w pa mande m m ap rele polis pou ou wi sè m. Polis? Avantaj mwen baby. Rele l. E pou rele polis ou an. Antouka lòtrejou m te wè mouchon nan m tou grangou la yon fanm. Ki non fò met kò deyò dèyè m tande ou gwòs. Pou kiyès ou gwòs la? Pou mari m, m te gon lòt nèg. E pa kòb la ou te prete m. Non, sa ka te konn fè ti pacha tou deyò. Oh oh! Lè fini tou ou te kite m sòt avèw pou m t al fè tout bagay sa. Dyaspora ki gentan gen espwa sou ou an. Sou ki mwen? Ah bon, ou panse se konsa l te lonje 1700 dola ou fè m ti rès. M pa t mande w kòb prete non ti baz. Sa pa gade m non, men se sou non m te pran kòb lan wi. Sou non m? Genlè sou non manman w. Gade wè, yon dènye fwa, al dekoke nè ou a nan sèso zèlvèt sa pou l ka remèt mwen 1700 dola sa. Bann frekan, m ap fè nou respekte moun. Hey! Tann mwen, nan yon zen m tonbe la oswa l al pran kòb sou non m? Li genlè malad. Li genlè pa sonje se prete li te prete m 1700 dola sa. Lè fini ankò, Lele nan bò yon lòt fanm. Pandansetan men kounya, kay la prèske bout, men sa pral mete m deyò. Lè fini ankò men m ansent, m grangou. M pa ka jwenn manje, dlo sèl m ap bwè depi avanyè. Kounya lòt la vin ap mande. Li panse si m ta gen 1700 dola kounya se li m ta bay li? Oh! Gade m sezi. M pral fè tout sa ki depann de mwen la. M pral pran lari a la, m pral vire tèt chachin tèt anba la pou m chache li pou l vin okipe, pou l vin okipe. Li gen rezon pou l vin okipe baka sa ki nan vant mwen. Èske ou tande sa m di w la? Fòk ou ale paske li t ap okipe nou. Fòk ou ale. Ay m fè bagay sa epi tou ou vle m ale konsa? Men mwen ou pap ban mwen? Epi m prèske, e lè m prèske gen machin nan m pral byen pase, e lè sa e lè sa ou voye mwen ale? E zen? Bon m gen machin w gen machin. M al travay za pou ou tande. M gentan pale ale, m gentan di li tout bagay. Men, gen dyaspora nan kay la, e kounya m ap byen pase, mwen manzè byen voye mwen ale. Men m pa prale baz, m pa bezwen ale. M gen telefòn, m gen Facebook mwen la, m byen pase, e kounya manzè ap vin di m al pran valiz mwen. M te tann li la baz. Talè. E de grenn rad sa yo m genyen? M ap voye rès yo ba ou. Kòman sa, w ap pran? Sa m ka ale. Ou pa ban m anyen, ou pa ban m anyen. M ap voye 300 riyal pou ou pa mwa. An m fè 300 riyal sa. Bon, on 3000 riyal pou m ka achte machin nan nan 3 mwa. 5000. Ay di nan 3 mwa, 13 e 9000 riyal ka achte yon machin. Ah, kaka m pa konnen baz. Ok, m ap voye l pou ou. Ann ale, m a mete w deyò. Lè mete m deyò. Ann ale. Koukouk kounya la ou vle voye m a jete pise. Men manzè la alèz wi. Mache. Men se apre y ap vin konnen ke se frè ak sè ke yo ye. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Lè w ret avèk yon moun, fòk ou pa egzije li kontan ak sa w genyen. Egzijans bay dlo nan je. Kote Vedat sa? Ki lè li ap sot travay? Kòm m ta manke m wi, si l te la l ta menm si l t ap fè m pale anpil. Men m te oblije voye l ale. Ouf! Cheri. Cheri kè. Dat sa. Ki dat li ye? Men gentan 6 è kwa 5 è tan. Men m te pran nan blokis. M te pran nan blokis a pye bi. Sa w gen la byen paske m ap fè m te dwa pale pou kont ou byen. M pa byen. Ou pa byen sa w genyen byen. Kot Samantha? Samantha jwenn matant m. Al jwenn matant ni? A tou kitan voye l ale oubyen? Wi. Ou rapid. B! Sa l gen la Senyè? Bebe! Tann ni? Bon, sa l dwe gen la? Ou pa manje bebe? M te gen yon bagay pou m te di w. Bebe, sa w gen la bebe? Poukisa w kouri la? Sa w fè la? Ou gentan ap vomi bebe? Oh, sa w genyen bebe? Hum? Pale avè m non. M ansent. Ou ansent bebe? Ou ansent baby, petèt sa w ap bay tèt ou pwoblèm nan oubyen? Paske m santi m vin la m santi w pa byen bebe. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm nan? Ay sa w pè di m nan bebe? Bebe, ou konnen m te bezwen yon pitit bebe, epi w ansent epi tèt w ap bay pwoblèm bebe. Ah bebe, m ka kòmanse woule vant lan bebe. Bebe. Oh, bebe m ansent bebe. W ap fè m ri. Ah bebe. Bebe, wè, ann al selebre sa bebe. M pral chanje rad sou mwen, ann pati. W ap pati avè m bebe? M pral chanje rad sou mwen tou. Mwen avè m bebe. Bebe, kote w panse nou ka al la? M pa konnen, ou k ap mennen m sòti. Non, jodi a, m deside. Non, bon, ou di. Dispose w.